L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Pou rezon sa a, Sony Promo Évangélique ap prezante w pwogram sa a ki titre Une journée, un verset. Un verset. Se yon espas kote ke n ap pataje avèk ou yon vèsè nan plizyè lang. Une journée, un verset. Un verset. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Et de joie. Et de joie. Matthieu 4, verset 23. Jésus parcourait toute la Galilée, enseignant dans les synagogues, prêchant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité parmi le peuple. Jésus parcourait toute la Galilée, enseignant dans les synagogues, prêchant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité parmi le peuple. Jésus parcourait toute la Galilée, enseignant dans les synagogues, prêchant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité parmi le peuple. Mateo capítulo 4, versículo 23. Y recorrió Jesús toda Galilea, enseñando en las sinagogas de ellos, y predicando el evangelio del reino, y sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Y recorrió Jesús toda Galilea, enseñando en las sinagogas de ellos, y predicando el evangelio del reino, y sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Y recorrió Jesús toda Galilea, enseñando en las sinagogas de ellos, y predicando el evangelio del reino, y sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Yahshua recorrió toda Galil, enseñando en sus sinagogas, proclamando las buenas noticias del reino y sanando al pueblo de toda clase de enfermedades y dolencias. Yahshua recorrió toda Galil, enseñando en sus sinagogas, proclamando las buenas noticias del reino y sanando al pueblo de toda clase de enfermedades y dolencias. Yahshua recorrió toda Galil, enseñando en sus sinagogas, proclamando las buenas noticias del reino y sanando al pueblo de toda clase de enfermedades y dolencias. Matye 4, vèsè 23. Jezi t ap mache toupatou nan peyi Galile a. Li t ap montre moun yo anpil bagay nan sinagòg yo. Li t ap anonse bon nouvèl peyi kote Bondye wa a. Li t ap geri tout kalite maladi ak tout kalite enfimite pèp la te ka genyen. Jezi t ap mache toupatou nan peyi Galile a. Li t ap montre moun yo anpil bagay nan sinagòg yo. Li t ap anonse bon nouvèl peyi kote Bondye wa a. Li t ap geri tout kalite maladi ak tout kalite enfimite pèp la te ka genyen. Jezi t ap mache toupatou nan peyi Galile a. Li t ap montre moun yo anpil bagay nan sinagòg yo. Li t ap anonse bon nouvèl peyi kote Bondye wa a. Li t ap geri tout kalite maladi ak tout kalite enfimite pèp la te ka genyen. Une journée, un verset. Un verset. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Et de joie. Et de joie.